Premyèman, nou moute a mayo a pou nou rann omaj a yon manman koyekipye nou ki te si enpòtan pou nou, byen ke li pa Ayiti an se moman. E sa k fè nou te moute a mayo a pou nou montre lanmou nou gen pou li, menm ke li pa la fizikman, men m panse atravè entènèt, l ap viv tout bèl moman sa yo. N ap rann, nou rann manman l omaj pou n montre jan li enpòtan pou nou nan ekip la e jan e pa sèl li ki enpòtan pou nou, se tout fanmi l ki enpòtan pou nou. Men kòm yon jèn ki anndan komin Kafou e w ap jwe boul, kijan w santi w lè w wè ou antre nan tounwa a kote Kafou toujou motive avèk jèn sa yo? E sa fè kè m kontan paske anpil moun ap di ke tout moun Kafou pa bon moun. E jan de aktivite sa yo, y ap, si y ap pase atravè entènèt, y ap wè ke gen vi toujou Kafou. Menm ke e pa tout kote, men m panse jan de aktivite sa yo rann aktivite Kafou yo reprann. Men si w ta gen yon dènye mesaj pou jèn yo, se kisa l t ap ye? E mwen t ap di jèn yo pa dekouraje, konn sa nou vle, antrene paske depi w ap travay e w ap jwenn rezilta. Paske siksè pa fèt san travay. Paske se nan travay w ap jwenn siksè. Mèsi. Mèsi. E premyèman, nou moute a mayo a pou nou rann omaj a yon manman koyekipye nou ki te si enpòtan pou nou, byen ke li pa Ayiti an se moman. E sa k fè nou te moute a mayo a pou nou montre lanmou nou gen pou li, menm ke li pa la fizikman, men m panse atravè entènèt, l ap viv tout bèl moman sa yo. N ap rann, nou rann manman l omaj pou n montre jan li enpòtan pou nou nan ekip la e jan e pa sèl li ki enpòtan pou nou, se tout fanmi l ki enpòtan pou nou. Men kòm yon jèn ki anndan komin Kafou e w ap jwe boul, kijan w santi w lè w wè ou antre nan tounwa a kote Kafou toujou motive avèk jèn sa yo? E sa fè kè m kontan paske anpil moun ap di ke tout moun Kafou pa bon moun. E jan de aktivite sa yo, y ap, si y ap pase atravè entènèt, y ap wè ke gen vi toujou Kafou. Menm ke e pa tout kote, men m panse jan de aktivite sa yo rann aktivite Kafou yo reprann. Men si w ta gen yon dènye mesaj pou jèn yo, se kisa l t ap ye? E mwen t ap di jèn yo pa dekouraje, konn sa nou vle, antrene paske depi w ap travay e w ap jwenn rezilta. Paske siksè pa fèt san travay. Paske se nan travay w ap jwenn siksè. Mèsi. Mèsi. Sa k ap fèt la la, bèl tounwa e Super 8, dezyèm edisyon. Premyè edisyon an te fèt avèk 12 ekip, e sa fèt a 8 ekip. Alò mwen m santi mwen fyè, pa gen lòt kote nou ka vin epanouyi nou, apa de vin nan sant lan, sitou nan kontèks jan peyi a ap dewoule la, se yon gran plezi e m santi mwen byen. E depi m sou tèren m santi mwen dekonprese e pou mwen menm se yon anti strès li ye. Alò m santi m fyè, m santi mwen byen lè mwen sou tèren. Men èske lè nou jwenn envitasyon an, èske ou te santi w yon lòt jan oubyen ou te santi w fyè de moun ki te vin ba w envitasyon an? Bon, alò, pou m byen di w, m te santi mwen fyè, m santi mwen onore paske lè moun nan vin prezante yon tèl aktivite konsa, se kòmsi li di w, mwen kwè nan travay ou, mwen konnen sa w ap fè a se yon travay ki enòm, ki nòmal, e de se fè, mwen envite w, e mwen envite w pou ka vin epanouyi, pou ka vin e eksteryorize sa ke w t ap bay e sou tèren an, asavwa antrènman yo. Men, gwoupman ki envite w la, ki non gwoupman an menm? Alò, gwoupman ki envite m lan, alò m pa byen konn non gwoupman an non, alò, men m konnen moun yo, pèsonèlman m konnen moun yo. Alò, pou m site premye, pou m site yon sèl non, se coach Reginald. M ka di coach Mackenson, coach Paulson, tou sa, yo met tèt yo ansanm, yo fè yon fizyon pou yo ka bay chanpyona sa tèl anvègi sa. Ki ekip w ap dirije la menm? Alò m ap dirije Wa du Ballon. Wa du Ballon. Wi. Men konbyen tan Wa du Ballon genyen nan komin nan? Bon, Wa du Ballon gen anpil tan. Wa du Ballon se Coach, gran coach Makati, alò fò m met gran an devan non l, se gran coach Makati ki ap dirije ekip la. Gran coach Makati, e mwen menm m mèt di mwen anba li, m ap epanouyi anba li. Men pou mwen menm, mwa di balon, ASC gen la depi 1977 a 2025, li bay tan, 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 li bay plis de 50 an. Pou mwen menm, mwa di balon gen menm kantite tan e AST gen egzistans li depi l ap bay sèvis nan komin nan. Si w ta gen yon mesaj ou ta vle voye pou lòt jenès ki nan komin nan, ki mesaj ou ta vle voye? Alò, si m t ap gen yon mesaj pou m bay jenès la, kisa l te ka ye? Alò, m t ap di yo vin jwe foutbòl. Olye yo kenbe zam, yo kenbe zam, yo fè yon lòt bagay k ap detwi komin nan, k ap detwi sosyete a, m t ap di yo vin jwe foutbòl pito, paske foutbòl se yon fason pou eksteryorize talan. Foutbòl se yon fason de lit li ye. Se yon fason de lit li ye, e si n ap gade le Brezil aktyèlman la, e foutbòl pou bokou nan emèjans Brezil aktyèlman la. Apre kakao, kafe l fè, men foutbòl la li pou bokou nan emèjans li. Alò m t ap di tout ti jèn. Si w chwazi li la ka men team Calcium. Ou pa gen lòt koulè?